Wap vin pran. Ou oto pete. Enben w ap konn jòj. Ban m telefòn. Li oto pete, gade pou mwen. Ban m telefòn. Ok. Ou dwe m tande. M rache bagay sa nan tèt ou a. Salòp! Mèsi, papa. Dakò, ma fille. Oh, m ap fini a 5 è. Dakò, bòn jounen. Bòn jounen egalman. Dakò. Oh. Papa, m te gen yon bagay m te bliye di w. Kisa l ye, ma fille? Apwopo de Joe. Men nou te lakay la ansanm, poukisa w pa t tou di m sa yo menm? Se kounye a m sonje sa. E m konnen w pral fache, men eseye konprann avan. Mwen kite avè l lòt jou, paske sitiyasyon an pa t bon pou mwen. Ban m di w, ma fille, èske w panse desizyon ke w ap pran, ou reflechi ase pou w pran l? Ou panse se yon desizyon ireflechi ke m pran, se sa? Mwen pa fin di sa. Non, men mwen pran tan pou m reflechi. Se paske mwen wè sitiyasyon an pa bon pou mwen ki fè mwen pran l. Paske, men ou te sipoze di m sa avan. Ya, konnen. Ebyen, pa gen pwoblèm, m ap jere sa, oke? Dakò? W pa fache? Non, m pa fache, ma fille. Bizou. Ale. Dakò, bòn jounen, ma fille. Bòn jounen. Ou wè Dave, ou wè prezans mwen la jodi a, se pa pou m vin nan tete lang ansanm avèk ou. Ou wè, si m te konnen se konsa sa t ap pase, franchman m pa t ap aksepte zanmi ansanm avèk ou. Se premye moun nan vi m ki mete m nan sitiyasyon sa wi Dave. Dave, m ap poze w yon kesyon. M espere e m swete ke w reponn mwen. Dave, ou pa gen mennaj? Avan tou Maïka, ou vin la wa menm di m bonswa menm. A kwa bon pou m di w bonswa Dave? Ou pa merite bonswa paske mwen vini la m tou nève. Ou ka wè sa. Ya, m konnen ke nève men ou gon ase kapasite lakay ou pou salye yon moun avan ke ou pale konsa, menm ke m te fè yon bagay. Dave, reponn mwen silvouplè, reponn mwen, m bezwen konnen èske w pa gen mennaj ou pa? Maïka, pou m byen di w m pa gen mennaj. E m toujou mete kle tou m pale ansanm avè w. Dave, yon dènye fwa ankò. M ap poze w kesyon an yon dènye fwa ankò, Dave. Ou pa gen mennaj? Maïka, ban m yon ti moun piti, oke? Oke, Dave, m pa vin fè pale anpil avè w la. Non, petèt ou ka pa gen kouraj. Kòman sa? Dayè tou mwen avè w, se vre ke m renmen w, men nou t pale avè w dènyèman. M wè zanmi an pi enpòtan ke pou n fè l ansanm. Men m pa ka ba w manti ankò. Ebyen kòmanse retire sa nan tèt ou, paske mwen menm ansanm avèk ou nou pap ka zanmi. Le pourquoi? Nou ka plis ke zanmi. Nou ka retire bagay sa nan bouch ou. Dave, ki jan de moun w ap antre nan vi w la? Kareman m sou chemen m, yon jèn yon ti zigrabay m pa konnen kijan yo rele l la vin kanpe m pou poze m kesyon, ap fè m esplikasyon kareman pou ou. Pou mwen? Sa vle di mwen rive nan nivo sa. Defwa si se pa t yon sèl bagay, ou wè tifi sa, m t ap fè l pase nan yon ze je gri. Ou konn poukisa m pa fè l pase ladan l? Se paske m pa vle mete m nan menm dimansyon ansanm avèk li. E ou konnen de kiyès m ap pale a trè byen. M p ap vin fè yon deskripsyon pou ou non pou wè kiyès. E sèl sa m kapab di w Dave, ou wè ti kokorat ou a, wè si w pa pale l, m ap jwenn avè l. Jiska prezan, sa w ap di a, m pa konprann li vrèman. Dènye avètisman m ap ba ou. Li se premye e dènye avètisman. Kòmsi w pa konprann toujou. Sa w ap di a, m pa konprann sa w ap di an. Ou pa wè kote m ou fache, w ap di m ke demwazèl. Dave, dènyèman, ti zandolit ou te chita ansanm avè l lan, ki t ap fè stil sou mwen ansanm avèk ou, k ap fè womans, fè bizou tout lasent jounen, m pa konnen kote w te soti ansanm avèk li an. Dènyèman, li wè m sou chemen m, kareman, l ap vin fè m esplikasyon pou ou. Se kòmsi m te fanm ou. Maïka, wè m di w bagay trè senp, oke? Oh! M gentan fè tout lè sa menn epi Louna di m li bezwen m ijan, l mete m kanpe. Ah, manzè raz monchè. Manzè raz menn. Bonjour. Ah, ça va? Yeah, ça va. Désolé pou retard la. Déjà. Yeah. M te oblije fè papa m depoze m pi wo pou l pa konn kote m prale egzakteman. M di l m ap fini a 5 è. Ah, ok. So, ou di m ou bezwen m ijan, men mwen, ou sa. Ou fache, pa vre? Ah non, ditou pa. Menm si ou mete m kanpe 30 minit reta. Désolé. So m pa wè kisa k koz ki fè ke ou vin la ou tout bagay sa yo. Premyèman ke demwazèl la, m pa wè ki w ap di an menm. Sof ke pandan w di demwazèl ki t avè m dènyèman sou plas lan, ke m te kwaze ansanm avè w lan, ya se yon zanmi m ye, ok. So m pa gen anyen ansanm avè l ki gen rapò a lanmou. Men si ou bezwen. Poukisa chak fwa ke m wè w se pale anpil k ap fèt, diskisyon k ap fèt? Se pa sa m bezwen. Sa m bezwen, se ou m bezwen nan vi m. So m renmen w men. So m vin la jodi an men nou pa nan pil rèl ankò. Ou panse l nòmal? Wouch, Dave, fini ansanm avèk istwa sa. Men sèl sa m ap di w Dave, gade m trè byen. Ou wè, gade m byen. Ou wè, si w wè stil de fanm sa, ou ka mete l anfas lòt fanm. Ok? Sitou sa m te wè a. Epi tou, m pa wè kòmsi pou ki rezon m oblije antre nan sijè sa ansanm avè w. Deja, se zanmi nou ye. Men sèl sa m ap di w, pale ti kokorat ou an, lè m ap pase sou chemen m pou l pa kanpe m ankò. Depi m wè si ti foul lan kanpe m sou chemen m ankò, li pa bon pou mwen avè l vre non. So, ou sonje lè nou t ap pale lòt jou an, m te vrèman ba, moral mwen te a zewo, epi w te vin pale avè m, m te pale w de jèn fi lan eksetera k ap ban m pwoblèm. M ak lòt ou a? Ok. Yeah. Li pa matlòt mwen. Matlòt, matlòt. Ok, ok, ok. Matlòt ou ye, cheri. Ok, yo, just tande sa m ap eseye di w la. Si l pa matlòt ou, se rival ou kanmenm. A ou nan bif avè l. Wi, ann ale, on poursuit. Non, ok, m seryez. Ann ale, ok. Bref. Mwen gen yon sèvis m ap mande w. Ou konnen ou te pwopoze tèt ou pou ede m, pa vre? Yeah, yeah, m te di w sa. Yon gwo sèvis m ap mande w. Yon trè gwo sèvis. Mwen vle pou w sedwi l jiskaske ou fè l aksepte livre kò l ba ou. E answit, e answit, paske misyon an poko fini, pou fè videyo ou menm avè l, si w kapab. Yeah, sa etone w paske w pa t panse m te ka mande w yon bagay konsa, pa vre? Ale, m s on moun ki kalm, m s on moun ki poze, m pa janm nan drama. E nan katye kote m te m grandi, yo te toujou pè papa m, donk m pa t janm te nan zen a pèsòn. Donk ou imajine sa ke m sot viv lan, ke m p ap rakonte w, men m viv yon vye eksperyans avè l nan lari. M vle manzè konprann a kiyès li annafè. Sispann fè ti stil sa yo avè m. Donk, w ap rann mwen sèvis la? Ah, sa pa yon misyon sèlman non. Sa l ye? Non, sa kite misyon dèyè. Renmen avè l, kouche, videyo voye ba ou. Ah, sa anpil. Mayo, cheri. Wouch, Dave, ou kenbe m twò, twò, twò di. Maïka, please, ok? So, sa k pase an, m ta renmen ke w bliye sa. Bliye kisa? So, m pa vle ke pou mwen ansanm avè w. Bliye pandan ti foul la ap kwase m sou chemen m kanpe m fè m esplikasyon an. Sa w vle fè kounya la? M pa ka. Pou pale l, pale l. Ok, Maïka, so m mete w klè. M ap eseye klase l. Men, m ta renmen ke. M espere w fè sa. M espere w fè sa, Dave. Ou pa bezwen touche m, Dave. M espere w klase ti foul la. San sa, li pa bon ni pou li, ni pou ou menm. So, ou konnen misyon pa fasil, so, renmen avè l, kouche l, fè videyo l voye ba ou, non, misyon anpil. E deja m pa, e pa yon moun m rekonèt. Sa vle di misyon an trè difisil la. M konnen, men s on bèl timoun, m pa vle w al damou non. M pa voye w al damou. W ap ranpli misyon an pou mwen, paske m se ansyen bon zanmi w. Yeah, m konnen se yon misyon, men, yo, li difisil anpil, men. M pa wè sa ki difisil lan. W ap sedwi yon fanm ki bèl timoun e w ap just pwofite de kò l. So, ou panse li se yon moun ke m pa rekonèt, epi ou jis fè kòmsi sedwi yon moun. Talè, talè, talè. Lè w rankontre yon fi nan lari, ou rekonèt li? Se pa aprann w aprann konnen l? M konnen ke sa pran du tan. Ou konn sa? Èske w ap aksepte ke sa pran du tan? Sandro, Sandro, please, m konnen w. M te lekòl avè w cheri. Ou pa lèd gason, ou konn pale, lèv ou pulpeuse et rose. Ki fi ki pap anvi pase yon moman avè w menm si l pa anvi serye avè w? E pawòl nan bouch ou just siwo. Se paske m te gen tèt sou zepòl mwen ki fè m pa t tonbe pou ou lè m te piti. Donk pa ri, m seryez. Donk, w ap jere sa pou mwen wi ou non? Ah, m ap jere sa. Ok. M ap jere sa. Mèsi. Depi m kòmanse, imedyatman m kòmanse, chak ti etap ki gen, m ap fè w konnen, epi m swete tou. So pa gen okenn konsekans apre. Ki konsekans ki gen apre? So n ap viv nan yon peyi trè danjere. Se mwen ki pi danjere an cheri. M ap jere sa bro. Tèt frèt. Ya. Avanse la. Avanse la. Wè, avan ou fon frekan. Ou konn pou sa m vin la e m moutre w figi m. Ou fon frekan avan yè, pa janm fè l ankò. E poutèt sa m vin anfas ou la. De quoi tu parles? Ou wè Louna? Ou wè lè ou wè Louna nan lari, pa janm fè derespektan sa ankò ou fè tou dènyèman la. Ou ka desann zam ou an? Èske ou ka fucking desann zam ou an? Ou pa konn ak kiyès w ap pale la? Èske ou pa konn ak kiyès w ap pale la? M tou sa. Ou wè dènye fwa ou fè sa ankò. Ou tande? Ou wè l pa gen bal? La pwochèn fwa m ap mete 2 bal ladan l pou ou. Lè w wè Louna nan lari, respekte l. Tande sa m di w lan? Respekte l. Baby, fè yon chwa. E ou konn kiyès pou chwazi. E ceci? Fè chwa k ap fè w plezi lan. Fanm ou pi renmen an. E ou konnen kiyès li ye. Pandan w ap fè m ri an, gen bagay ki pi enpòtan pou m pale ansanm avè w. Tankou kisa? Te kwè, avan-yè, pandan m ap soti kote yon moun anba a, m kwaze yon jenòm li rale zam sou mwen. M tèlman sezi, malgre m fè stipid, men m sezi. Lè l tonbe pale, kiyès ou konnen ki voye l sou pye m? Kiyès? M pa konnen, di m. Louna. Louna? M pa t panse si bagay sa t ap rive jiske la. Epi, fò w pridan tou wi. Si sa rive la, Louna pa yon bon moun non. Konsa. Gen la. E moun k ap vin la, ki jan de moun li ye? Paske men menm, m pa fin renmen feeling poste bò lari tann moun nan non papa. Ou pa bezwen enkyete w. Li se yon timoun piti li ye. Ok, yon timoun piti. Ou mèt tèt frèt. Ok, pa gen pwoblèm. Nou gen kontwòl tout sitiyasyon, ok? Ou konnen ke nou te kwaze avè l dènyèman, nou te bif li. Petèt se bagay sa a ki fè l rive nan nivo sa a. Franchman, m pa t atann avèk sa. Kòm Ayiti se yon peyi ki difisil, ou pa jis gade moun nan sou po l pou di l pa ka fè sa. Jèn fi kounye a w pa ta panse se yo k nan gang, se yo k nan kidnapin k ap fè yon pakèt bagay. Men franchman m sezi. Jan m wè bagay yo ye la, m gen lè ap fè yon poze sou kesyon bif sa. M ap jis konsantre m sou mwen menm a Bibi. M wè l ap pi enpòtan. Paske vi m an je menn. Ou konnen li menm li te nan peyi a, gen kèk bagay li plis konnen ke mwen. Sa vle di m fè 5 an deyò, gen kèk ti bagay ki pase, m pa vrèman okouran de yo. M oblije pridan menn. Antouka, kòm. Antouka, fòk ou fè plis pridan lè w ap mache avèk moun w ap pale tou. Ok? Paske Ayiti, ou pa bezwen gen yon bagay ki grav grav avèk yon moun pou pèdi lavi w. So, konsèy mwen pou ou, si w ap konsantre w sou Bibi, konsantre w sou Bibi nèt. Ok ma chérie? E se ou menm ki Bibi an menm? Wi. M kwè ke ou konn poukisa ke ou vin la. Bonswa medam. Bonswa. Ou anfòm? M anfòm mwen. Wi. Kòman ou ye bebe? Antouka, m kite nou wi. N a pale. Bon ok sis. Yeah. Dakò. Be, so, m te vrèman bezwen w. Se pa mwen. So, kounye a m ap di w mèsi anpil men. Poukisa? So, m swete ke nou pale avè w de egzamen an ki pase an. Men wi. Ya. Bon. Kon m byen di w, m pa konn poukisa m vin la. M just jwenn randevou an, m vini. E m pa konn kiyès ou ye vrèman tou. Kesyon ke m ap poze w, èske efektivman ou renmen Louna? An pasan, ou t al konpoze an? Wi cheri, m t al konpoze an. So, ou te voye lajan pou mwen. So, m ap remèsye w anpil. Paske m pa t janm imajine ke ou t ap ka ede m konsa. Ou serye? Ya, m pa t imajine bagay konsa. Men, se nòmal. Men lè w fè l lan men li vrèman etone pou mwen ke w chwazi ban m kòb lan pou m al fè repriz lan. Men se, depi se edikasyon, m sansib pou sa anpil. Ok? Ya, mwen renmen sa bizou. Byen an pasan, so, yon bagay pou m di w. Kisa? So, kou sa w fè pou mwen an, m kwè sa gou anpil. E m te anvi, m envite w, m ap envite w pou m sòti ansanm avè w. M sòti al kibò? Ok. M panse madi, si Dye ve, ke m ap disponib. M ta renmen ke w abiye w byen bèl. Kòm dabitid, ou toujou fre. Wè. Bèl ti chenn, bèl ti bagay. M sòti ansanm avè w. Paske kou sa w fè pou mwen an, m vle pou nou pase yon ti moman ansanm. Swa nan yon ba n ap bwè. N ap enjoy nou. Ok, baby. Ok. Konsa w ap disponib pou mwen? Ya. Dakò. Paske ou montre ke ou toujou la pou mwen. Men se nòmal. Malgre m te timid pou m te di w bagay la, men kanmenm, ou fè jès la kanmenm. Ok? Ok, baby, ok. Apre sa, kisa n ap fè? An pasan, kòm zanmi w lan ale kite w, so m pa kite w la pou kò w. Fò n tou ale. W ap mennen m lakay mwen? Of course. Ya, ann ale. Wi m renmen Louna. Men pou le moman la, m fè yon ti ralanti sou li akoz m gen kèk ti pwoblèm antre nou. Avan tou, m ap fè w konnen ke se mwen menm ki papa Louna. M gen kèk bagay ke m ap fè w konnen. E sa ke yo ye? Mwen menm, m kapab di w m pa gen ti bouzen m ap leve. Kesyon afè jèn gason ap antre lakay de seri de paran epi y ap vin pyafe epi ale a, lakay pa m pa gen bagay konsa. Èske w tande sa m ap di w la? Ya, m tande e m konprann tou. E ou di m ke nan moman ke ou fè yon ralanti sou Louna, ou pa bezwen okipe w de bagay sa yo. E se rezon sa yo ki fè ke mwen menm mwen rantre pou m vin jere tout dosye sa yo. Ou mèt kite tout bagay nan men m. Ou pa bezwen okipe w de ti pwoblèm ke w gen ansanm avèk Louna an. Louna pa nan dosye sa ankò. E se mwen menm k ap jere l, ok? Ok. E m vrèman etone paske m pa t atann avèk sa jounen jodi a. Sensèman, m santi m yon ti jan strese paske non sèlman m pa t konn ki moun ki te voye m rele m dirèkteman e sesi m vini, sekirite, tout bagay, mwen menm kòmsi m t atann a lòt bagay. Donk, pou m antre nan sa m ap di an, ou fè m konnen se papa Louna and ou gen tout dosye nan men w. M panse ke si w ka rive sou sa avè m, se paske Louna pale de sa yo avè w. Donk, Louna eksplike w tout pwoblèm ki gen antre nou, ki koz nou pa ka ansanm. Ebyen, jan w di an, m panse n ap eseye jere sa jan sa ka jere anfèt. Patwon, tout bagay ok men? Tout bagay anfòm mwen la jiska prezan. M ap jere tout bagay ok. M tande e m konprann. Ou dwe tounen a Louna. E le jou ke mwen ta aprann w ap fè Louna kriye ankò, ou kadav. Jouda ma chérie, di m sa w fè. Sa ou? Eskize, m vrèman dezole paske m frape w, anplis m lage valiz ou atè. Ok, pa gen pwoblèm. M panse ke sa pa deranje w lefè ke m frape w, pa vre? Non, sa va. Non, m poko ka ale non, anfèt. Donk, m frape w, m eskize m oprè de ou, men m panse ke si m ka konn kòman w rele dabò. Se pa twò enpòtan. Non, pou ou l ka pa vrèman enpòtan, men pou mwen se le nécessaire. Ok, mon nom c'est Daphna. Ok, so, anfèt, mwen menm se Sandou. Ok, Sandou. Yeah, so, non, men poukisa ou genlè prese? Men ou frape m epi, men ou frape m, ou eskize w epi ou di mwen se Sandro, m di w se Daphna, m panse ke m ka ale kounya. Men m panse ke li pa, ou pa ka ale osi brèf ke sa, m panse ke nou ka fè yon ti pale tou, on ne sait jamais. Ben, se pa pa aza ke mwen just ap pa mache, m te nan telefòn epi m frape w, petèt ou pa janm konnen a kisa sa ka vini. E kisa ankò? Non, men m konprann ke m frape w, m di w eskize, so nou. Wi, ou frape m, ou eskize w, se cool. Ekout, yon senp prezantasyon, but yon senp konvèsasyon, m pa kwè sa ap deranje w. Kisa w vle ankò? M panse ke konvèsasyon sa ka kontinye, sa w panse? E kòman sa? E kòman l pral kontinye la? So, m ap jis, n ap jis echanje kowòdone, epi osi senp ke sa, like, yeah, m ap ka toujou konvèse ansanm avè w, e sitou, ou pa ta imajine ke jan m te pran plezi nan gade w k ap souri pandan ke m t ap ranmase valiz la nan men w lan. So, ou pa panse ke m ta renmen wè w k ap souri konsa plizyè fwa? M konprann, men malerezman, li pa posib. So, m panse ke ka gon rezon ki koz li pa posib. Ba wi, men rezon pèsonèl. Non, pa vre. So, pafwa fò pa inyore ke desten konn trase yon chimen pou ou menm ou inyore l ou kite l ale. But se pa pou 100 rezon ki koz ke m ap mache, m nan telefòn, m distrè epi m al frape ansanm avè w. But, m panse ke sa pa fèt osi senp ke sa. Ok, sa va. M ka ale kounye a? Non, m jis ta renmen gen kowòdone w. Si sa posib. Ok, fè sa non, m ka ale paske m vrèman prese. Kòm m te di w deja, Daphna. Au revoir, Sandro. Mèsi. Sa w vin fè la? Sa m vin fè la? Pran anpil kran wi men. Kounya la ou gen randevou avèk bòs mwen, ou pa vini kounya ou mande m sa m vin fè la. Yo frekan wi men. Yo, kiyès misye ap pale la? Avè m misye ye wi men. Misye frekan wi men. Siman avè w li ye paske misye pa t ap janm ka ranse avè m konsa non. Yo, ki van k voye w la frè? Ki bon van k voye m la? Sa misye ap di la? Ou wè kòm ou menm avèk kousi wòl parèy ou a nou pran pòz nou pa t konn anyen. Kòm nou pran pòz nou pa t konn anyen, sa m di. Ou menm, oubyen misye, oubyen nou tout la nèt, nou gen randevou, misye konn kote a. E si nou pa vini, dènye vizaj n ap wè pandan nou sou tè a e mwen. E mwen k di nou sa. Yow chanpyon! Ou t ap pale m pa t janm di w anyen. Yow, ban m di w yon bagay. Ou wè lè w antre nan yon game, game mafya, fò w konn ak kiyès ou annafè tande frè. Yow Deleon, kite m pale. Zanmi, kòm ou di dènye vizaj n ap wè pa bò isit, nou pa konn pran presyon nan men ti krebete. Wè pou yon sèl bagay la k fè m pa elimine w. Ou mèt ale. Sa w ap fè la? W ap swiv mwen oubyen? Èske m ka di m ap swiv ou? Bibi, brèf, sa w ap fè la? Ok, pou m pa nan manti avè w, m t al kote yon moun anba epi gon lide m ki di m kanpe la. E lè w vin kanpe kote m pase chak maten pou m al travay la? Men wi. Sensèman, kisa w ap fè la? Onèt avè m. Aprè sa k fin pase a, m pa kwè e pou mwen w kanpe la. Ok Louna, je suis vraiment désolé. Donk, m konnen m fè w mal ase. M byen kontan w konsyan de sa. Ya. E, ou konn yon bagay m ap di w. Sensèman, si m te nan plas ou, m t ap reyaji menm jan. E sesi, m te ka reyaji pi mal pou m pa mete m pi bon. Ok? Men gon grenn bagay m vle w konnen. Demwazèl la, ou pa t jwenn m ap fè anyen avè l. Sèt, li te lakay mwen, ou te ka toujou pran sa mal. Men fò w eseye konprann mwen. Talè. Talè, talè, talè. Lè l vin lakay la, li pa t di l t ap vini. Talè, talè. Talè, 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 talè. Sa k fè m mal, se pa vin jwenn m vin jwenn li lakay ou a. Sa k fè m mal, se ke malgre l ap fè tout simagri an, malgre l ap fè tout sèn nan, l ap rabese m, l ap joure m devan w, ou pa di anyen. Sa w te vle di? Talè, talè, talè. M tande w pa vre? Kite m di sa m ap di an. Non, men ekoute. Ou pa ni e pran defans mwen, ni di l fè atansyon a sa l ap di an, ni fè l soti. Okontrè, se mwen w ap pouse do m soti. Ou wè, Loun, m pa pouse do w, mwen pa pouse do w. M pa anvi fè yon gwo diskisyon la, m prese, epi m ase an reta, paske m pa t menm anvi leve maten an, tèlman ou just kraze moral mwen, ou kraze lespri m. Ekout, Loun, mwen pa t ap pouse do w, ok? Yeah. E m panse ke yo te ka remake sa. Ah, m te remake l. Pa enkyete w. Mwen te kenbe w. Jis m pa t vle sa ale kòmsi ale pi lwen. Ou pa kenbe l non. Talè, talè. Ou pa kenbe l pou w pa frape m non. Ou kenbe m pou m pa fè yon aksyon. Paske m konnen nan moman an, ou menm ki plis sou silans ou, ou pa montre w agresif, e ke m konnen w ka fè nenpòt bagay ki pi mal ke jan k ap reyaji an. Mwen menm, ou te janm konnen m se yon drama queen? Écoute, baby. Tande m non. Eseye konprann mwen. Poukisa tout bagay sa yo? M anreta. Atann, atann, atann. M just, ou gentan anreta pou mwen kounya? Non, non, non. Wè nan moman an. Baby, nan moman m just bezwen tan. M bezwen pè. M pa, depi lè m rankontre w, m pa janm vrèman an pè. M toujou gon strès, m toujou gon drama, m toujou gon fanm k ap vin anfas mwen. Bagay ke m pa t janm te konn viv lontan. Ou mete m nan yon nivo kote m kòmanse ap fè sèn nan lari avèk yon moun. Ap fè drama avèk yon fanm. Pou ou. Just ban m tan. M bezwen pè, m bezwen trankilite, m bezwen konsantre. Atann, atann, atann. On dènye pawòl. Ok. Loun. Ankò yon fwa, m konnen m fè w, m konnen m fè w ase. E m konnen w pa jan de moun kòmsi ki merite tout bagay sa yo. Sitou pou lanmou ke w gen pou mwen. E sesi, se pa sèlman di m, donk ou pwouve m li tou. M vle fè w konnen se pa panse m pa panse avè w. Se pa nan tèt mwen w pa ye. E si m ta di w konbyen nwit ke m pèdi kòmsi nan pede panse avèk tout sa k ap rive yo, sitou sa m ap fè andire, ou p ap kwè m. E m panse pou lanmou m gen pou ou, donk si se pè ou bezwen, si se alèz ou bezwen alèz, donk m ap oblije lese w jan w di m nan, m ap ba w pè. Men konnen ke m renmen w anpil. E m pa anvi pèdi w tou. Ok? Yeah, m tande tout sa w di. M ale. Yo, nou ba randevou men nou ap fè kaka men. Kaka sa men. Ki randevou sa boy? Ki randevou sa boy? Nou ba randevou nou di w samdi pou vin nan randevou wè. Wè la, wè la ou pa alabri men. Mesye, mesye. Eh! Kòman lakou la? Ou pa alabri my man. Mesye, e konnen m pa konn kiyès nou manyen la. Kiyès nou manyen? Apa misye ap ri men. L ap ri. Misye ap ri. Misye pran nou pou kòmsi. Sezisman ki fè misye ap ri. Poze w men. Poze w! Poze w men. Poze w! Poze w! Wè la m ta fè, m ta fè, m ta fè, m ta resi nou djòl nèt men. Gad yon kaka mesye, nou ba w randevou men, ou pa vini kounya la w ap sikile nan sid pou kont ou men. Gad yon kaka mesye. Se lage m non mesye. Yo, wè la, dènye fwa m pase sou sa. M pa konn si w gon moun ap travay avè w ak si w pa gon moun ap travay avè w. Oubyen si w ap travay ak yon moun, ou sipoze la nan randevou a. Kiyès patwon sa? Wè, ou konn pou sa m pa fiziye w? Èske ou konn pou sa m pa fiziye w? Poukisa? Paske mwen menm m gon misyon pou la nan randevou a, e sa fè m pa fiziye w, ok? Yo. E pou tèt sa m pa fiziye w. Tande menn, pa fè kou rate non aba. Sa n ap fè? M te gentan pale avè nou mesye. Yo, se mwen menm, misye ale deja menn. N ap fiziye misye oubyen? Hein? N ap fiziye misye? Non, kòm nou pa t gen misyon sa menn. E pa pou misye menn. Ebyen piti poze w tande frè. Misyon minim li ye. Poze w. Ou mèt kite misye ale. Ok. Epi wè frè, ou prale menn just pa gade dèyè menm. Ok zantray. Mana. Ale. Ok.